Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl mwen an. Si se premye fwa ke w rive la, ankò byenveni. Mwen se Giovanni. Videyo jodi a guys, se yon ti videyo makiyaj. Ok? Videyo sa, jodi a sponsorize pa Temu. So mwen vle di yon gran mèsi avèk Temu poutèt yo sponsorize videyo jodi a, ok? So si nou pa konnen kisa Temu ye guys, Temu se yon sit kote ke ou ka achte tout bagay, ok? Tout bagay nèt, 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 rad, soulye, makiyaj, bagay pou kay ou, dekorasyon, bagay pou timoun ou, bagay pou chyen ou, pou machin ou, m ka ale ankò pou kizin, tout bagay nèt guys. Nenpòt sa w bezwen, Temu genyen l pou ou pou bon pri, ok? So, yeah, so jan m di a, thank you Temu for sponsoring today's video. E anvan nou kòmanse avèk videyo jodi a guys, pa bliye pou nou abone w avèk chanèl la, bay videyo sa yon ti like, epi gade videyo a jiska lafen pou ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba guys, ok? So, men sa mwen te pran nan Temu, ok? So, pou videyo jodi a, mwen te deside pou m pran makiyaj, paske jan nou konnen an, mwen fè makiyaj, mwen fè makiyaj bagay sa yo. So, m te vle wè, pou m te fè nou konnen, like, kòman makiyaj yo ye. So, m pa t pran rad, m te pran makiyaj. Paske m te vle wè tou, m te vle wè kòman makiyaj yo ye, e gen de bagay m te bezwen tou. So, m jis tou pran yo sou sit la. So, anvan m kòmanse avèk makiyaj la pou m fè nou konnen kòman pwodui yo ye, si yo bon vre, m ap moutre nou kisa mwen te pran. Ok? So, m ka thumbnail. But, ok, so, m te pran sa, m gentan retire 3 ladan. Ok, m gentan itilize 3 ladan. So, sa, se sponge yo ye. Ok, beauty blender, sponge, donk lè w ka itilize yo pou mete fond de teint, pou blende concealer, bagay sa yo, nan figi w. So, li te vini avèk plis, m te gentan retire 3 deja, m gentan itilize. So, epi mwen te pran sa, ban m ouvè l pou m montre nou. Sa sa ye, se yon puff. Sa bon pou lè w ap aplike poud. Tankou la lè w fin mete concealer epi w ap set concealer avèk poud. Ti bagay sa yo bon, ok. Jan shape la ye a. E, m montre nou, li fèt konsa. Ok. Ou ka wè de sa yo, ou mete, ou ka kenbe l konsa, epi ou peze l konsa. Epi li vin fasil, ou wè. Li rete konsa. Ou peze l. So, li vin avèk 1, 2, 3, 4, 5 gwo. Epi 2 ti piti piti konsa. Ok. Ok. Epi m ap mete tout pri yo, m ap mete yo nan ekran paske m pa sonje nan tèt mwen konbyen te ye. So, tout sa m montre yo, m ap mete pri yo nan ekran. E pa bliye pou nou tcheke box description tou, guys, paske tout enfòmasyon ap ladan epi lyen pou tout sa mwen genyen la yo ap tou nan box description. L ap yon sèl lyen pou m ka fè l pi fasil pou nou. So, nou mèt klike lyen epi n ap jwenn tout sa mwen itilize la. N ap ka ale sou li pou nou ka wè kisa m te achte yo, kisa m te pran, ok? Ok, so n ap kontinye. So, douvan sa, sa sa ye sa. Se yon concealer m te pran, ok? So, yon sèl bagay tou, guys, lè m order, paske konnen lè w achte sou sit la, online, ou pa janm konnen vrèman vre si, like, l ap bon koulè pou ou. So, mwen swete ke koulè yo bon pou mwen. Ok, mwen swete ke m jis gade, m wè kisa yo bagay, epi m jis chwazi. Ok, so, mwen gade pou m wè si koulè yo ap bon pou mwen. So, m ap ouvè concealer sa. Yeah. Lè fini yon sèl bagay tou, m reyalize yo pa gen anpil koulè. So, si kòmsi pi nwa, ke m pa renmen sa non, paske m panse ke fòk yo ta gen yon pakèt koulè, men yo pa gen gwo koulè konsa vre. Like, si w nwa nwa, w ap jwenn yo, ou p ap jwenn fasil konsa sou sit yo a. Paske m te tcheke, ok? Li fèt konsa. So. Ah. Sa ouvè mwen. I don't know. Ok. Konsa. Ok. E nimewo m te pran nan concealer la se nimewo 04. Ok. Yeah. Nimewo 04. Oh, li konsa sa se yon bwòs. But m pa wè kòman li se yon bwòs la. Èske sa soti? I don't know. Sa genlè pou m retire. Li di konsa sa se yon bwòs ki anba. So m ap eseye m wè fò m ka wè kòman pou m ouvè l. Ok. Apre sa guys, m gen, m kwè sa se eyebrow. Yeah. Sa e pou sousi. M te pran sa. Ok. Sousi. Yo kouvri non an. So, li vini avèk de, sa yo rele sa yo spoolie an anglè. Ok, spoolie. Ti bwòs sa yo pou ou ka bwose sousi yo avèk yo. Spoolie. Li vini avèk de. Epi, li vini avèk, ok, sa se yon eyebrow powder. So, yon poud pou sousi yo. Ou ka fè sousi yo avè l. Ok. Wè, li yon ti bwòs. Men. Oh, ok. So, li anndan la konsa. I guess, ou mete sa konsa epi ou bwose l. So, m pral eseye tout avè nou, guys. So, pa enkyete nou. Oh, epi, oh, ok. M sonje sa sa te. So, sa, li vini avèk, kòmsi sa yo se stil, kòmsi eyebrow, diferan stil ou ta renmen pou sousi w ye. Epi ou mete sa konsa, ou peze l, ou stamp li, epi ou fè l konsa. M ap moutre nou, ok? But, se kounye a m sonje sa sa ye. Ann ale, ann ale. Lòt bagay m te pran, se lipstick, ok, bouch. Bouch koulè. Gade kòman li ye, li sanble yon ti boutèy. Li sanble yon boutèy wine, guys, si nou wè sa. Li sanble yon ti boutèy wine. So cute. Yeah. Li sanble yon ti boutèy wine. Ok? So, an ouvè l pou m wè. Wè. M te pran wouj. Pa mind zong mwen non, guys. M kase zong nan. Pa aksidan, m frape l epi m kase l. But sa se yon lipstick, ok. An palan de zong, m te pran zong tou. Ale, m chache. M te pran ti zong sa. Sa se press on. Ok, ou ka jis peze kole l sou zong ou. Men jan nou wè kounye a m gen zong, so m p ap ka itilize kounye a, but lè m retire zong yo, m ap eseye sa. Epi sa, se fond de teint an. M pa konn ki koulè l ap ye, guys. Priye pou mwen. Fond de teint an. Paske m te eseye pran youn nan chak pou m ka fè tout figi avèk makiyaj yo sèlman. Pou m ka wè. E koulè m te pran se 08. Ok. So, ban mwen. M pa konnen. Ok. Ani, 08. Li sanble li ka, m ka fè l travay. Ok, ok. Jan m di nou an se 08. Sa se yon primer. Ok, so sa e bagay ou mete nan figi w la anvan ou mete fond de teint. Ani, se yon stick li ye. Ok, konsa. Epi ou jis bagay li nan figi w. Ok. M pa konn si. M pa konn ki sant m pran la. But, that's cute. Mwen renmen box la, li cute. Ok, next we have. Wi, li kraze, guys. Sa e te yon eyeshadow. M bay li pou l pa tonbe. Eyeshadow m te pran. Ok, nou wè mitan kraze. M pa vle bagay li pou l pa tonbe nèt, but yeah, sa e deux yeux m te pran. M ap still fè l travay, wi, ok. M ap still fè l travay. Ok, yon ti miwa mwen te pran. Ok, ani. Yon ti miwa, ti miwa sa m te pran. Yon ti kè, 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 kè. Li ye, so, li cute. Ok, pou lè m ap fè makiyaj mwen. Pou m ka kenbe konsa. Ok, it's cute. Ok, m te achte sa. Pa achte non, m te pran sa, guys. So, sa sa ye, sa se pou, like, foubi figi w. Ok, Ok? Ou ka itilize l as a scrubber for your face. Konsa, ou mete savon ladan la, epi ou mouye l, epi l ap vin fè kim, epi ou foubi figi w avè l. Ok, men kòman l sanble. Ok, e sa sa ye. M te chwazi maskara pou plim je. Ok, m te chwazi maskara pou plim je. So, yeah. Lè fini, m te chwazi kreyon sousi, ok? Kreyon pou sousi. Ok, men kreyon sousi a. Kreyon an nan pati sa. Ok, epi li vini nan lòt pati a. Gen yon bwòs, ok? Sa, m te pran sa. Se yon concealer, men m te pran l pou contour. M kwè sa m te pran l pou, wi, men koulè a pa sanble ke, ban m wè. Wi, men jan l parèt. M pa konn si koulè a bon non, but m kwè m ka fè l. M kwè l ap yon ti jan twò blanch, but m kwè m ka fè l travay. Ban m ouvè l mwen. Yeah, men ni. Li yon ti jan jòn oubyen wouj. Yon ti jan twò jòn abriko. Like undertone, red undertone. So, m ap eseye pou m wè. Sa se tout sa ke mwen te chwazi. So, kounye a, vini. M pral kòmanse fè le maquillage. Mete nou yon ti jan pi pre pou nou ka byen wè tout bagay, ok? So, m pral kòmanse. So, premye sa m ap kòmanse avèk li, se sa, jan m te di nou an. Sa, se sa ou mete sou figi w anvan ou mete fond de teint. Se yon primer li ye, ok? So, m ap kòmanse avè l anvan. Kounye a, m pral avèk fond de teint an. Priez pour moi. Ok, m pral avèk fond de teint an. Epi, m ap itilize yon sponge sa yo, ok? M ap itilize sa. Avan m mete fond de teint an, guys, make sure mwen spray sa, so m ap spray li avèk yon setting spray. Setting spray, spray sa pa soti nan timoun non, men m ap itilize l pou m spray sa. Epi, avan mwen aplike fond de teint an. Men kòman l parèt. Casket ready, baby. Gade yon bagay, guys. Bagay la blanch. M ap fè l travay, m ap fè l travay. So, gen de bagay mwen m ap itilize, guys, se pa nan Temu yo soti paske m pa t order yo nan Temu. So, poud mwen set anba zye m nan, kote m pral poud mwen pral set contour la, bagay sa yo, se pa nan Temu yo soti, ok? Depi w wè m pa montre yo, konnen se pa nan Temu yo soti, paske m pa t pran sa yo nan Temu, ok? So, kounya, m pral mete bronzer, m pral set kote m te mete koulè sa. Bò figi m nan. M pral eseye sousi a kounya guys pou m wè si l travay vre. M te toujou konn wè sa yo, like nan rezo sosyo, bagay sa yo, moun ap itilize yo. But m pa t janm itilize l. Epi nou wè sousi m, bagay sousi m pa vrèman bezwen like pou m itilize youn paske sousi m fèt, li gen shape deja, but m jis vle eseye l. So li vini avèk tout diferan shape, tout sa yo nèt. So, m ap chwazi yon shape epi m ap vini. M te vle vini. Si nou ka wè sa byen, m pa konn si nou ka wè. Konsa. M kwè m ap itilize sa. So, any. Ok, pou m gade m wè si l ap bagay. M kwè sa twò gwo. Yeah, konsa. Mezanmi, m pè wi guys, paske m wè koulè a. M gentan wè koulè sousi a. Li pa vrèman yon bon koulè pou mwen menm. Oubyen yon koulè ke mwen m t ap itilize. I'm dead. Li pa mal non guys, li pa mal. Se jis koulè a. Epi si kòmsi m ranje l avèk concealer, m wè l pa mal. Sa nou panse? Pou eyebrows la sèlman wi. Si m bezwen pran koulè toujou, m jis mete sa konsa. Epi wè koulè a vin la. M pral eseye m wè si m ka mete l nan lòt sousi a pou m wè. Sa m pral fè kounya, m ap pran kreyon, ok, kreyon sousi a. M pral ranje pati kote, kòmsi la, on ti jan bagay. M pral eseye m wè si m ka ranje l avèk. Bagay sa pa bon menm, guys. M pral eseye, ooh, this one's cuter. Sa pi cute. But yo pa egal, jan nou ka wè a. So. I like that. Ok. Mwen pral eseye do je a pou m wè, guys. But, jan m di nou an, l gentan kraze deja. So, m pa konnen, m ap eseye pou m wè. Nan nan lo. Ok, men koulè m itilize a, guys, koulè sa. Nan mitan, m pa vle panche l twòp paske, jan m di nou an, sa nan mitan kraze. But se koulè sa m ap itilize kounya. Ok, m ap fè lòt zye a. Kounye a m sou vit la, m prèske fini, guys. So, m eseye sa. Ok, sa pa ale avèk makiyaj la, men m vle eseye tout makiyaj ki soti nan Temu yo pou m ka montre nou. Sa santi bon. Li ka santi sirèt. M fè ti desann limyè a pou m ka wè. M ka wè yon ti jan. San limyè kòman l parèt. Ok. Epi avèk limyè. Ok. So. Ok. So. Je suis finie. So, jan nou wè a, m kòmsi pase makiyaj la, m fè ti pati yo vit, paske, epi pou m te ka jis pale avè nou lè m fini, pou m ka di nou opinyon m, kisa m panse de makiyaj la ki soti nan Temu, ok? Jan nou wè a, m fè figi m, epi jan m te di nou an, gen de bagay se pa nan Temu l soti. Sèl sa k pa soti nan Temu ke m itilize nan figi m jodi a, se poud mwen itilize pou m set la, avèk poud mwen mete pou m set contour la, avèk blush la, ok, ti bagay, avèk je, kòman yo rele sa? Ti bagay wouj ki nan, ki lam nan, m pa konn kòman sa rele, je, jo, je. Fè m konnen nan kòmantè la, guys. Pa ri m non. But, men sa m gen pou m di de makiyaj ki soti nan Temu, ok? Èske m ta pral achte makiyaj ankò nan Temu? Non. Ok? Non. Sèl sa m panse ke m ta ap achte, se bwòs makiyaj, bagay sousi sa te vrèman bon. M renmen bagay sousi a. Si w pran tan w pou fè l vre, l ap soti byen. Epi ou ka netwaye l avèk concealer. Ok? Kisa ankò? Miwa, vrèman, vrèman bon. Ok? Avèk ti bagay sa yo bon tou anpil. M renmen sa yo. Avèk sponge yo. Ok? Epi yo gen bwòs makiyaj tou. Bagay sa yo. Avèk sousi, kreyon sousi a tou. Men kòmsi pou fond de teint, concealer, eyeshadow, blush, contour, bagay sa yo, m pa kwè ke m t ap janm pran yo ankò soti nan Temu. Men sa m gen pou m di nou tou, si, paske guys, ankò m kontinye, m pa la pou m vin ba nou manti, ok? Si m renmen yon bagay, m ap di nou m renmen l. Si m pa renmen l, m ap di nou mwen pa renmen l, ok? But yeah, so, sèlman yon jan ke m wè ke nou ka itilize Temu si nou bezwen makiyaj, se si kòmsi nou fèk kòmanse fè makiyaj, ou konprann mwen? Se kòmsi nou ap aprann fè makiyaj, epi nou pa bezwen gaspiye lajan nan achte gwo makiyaj ki chè, paske makiyaj chè, chè anpil, guys. So, si nou pa bezwen depanse lajan nan makiyaj ki chè, then mwen kwè ke nou ka jwenn, nou ka al nan Temu epi n ap jwenn bon ti bagay pou nou itilize, pou nou kòmanse mete pye nou nan pòt la, ok? Men kòmsi si w se yon moun ki fè yon makeup tankou mwen menm, yon moun ki fè makeup deja, bagay sa yo, oubyen w se yon makeup artist, oubyen ou jis ap fè makeup lontan, ou gentan konn kòman w fè l, m pa t ap kòmsi sijere ke ou itilize Temu pou achte makiyaj. Sèlman sa m t ap sijere se pou achte, jan m di nou an, supplies, like brush, bwòs yo, sponge yo, bagay sa yo. Men kòmsi pou makiyaj la, li menm, m pa t ap rekòmande l. Ok? So, fè m panse, fè m konnen sa nou panse de makiyaj la nan kòmantè la, guys. Guys, figi m blanch, ok? Kòmsi mwen casket ready. M pa konn si se Kamera, m pa konnen. But kòmsi m wè, lè m gade nan miwa, kòmsi li pa mal non. Li pa mal, men se jis, m jis pa abitye avèk figi m yon ti jan blan, like, m jis pa renmen jan sousi a. E m pa byen bagay sousi m guys, paske jan nou wè m jis mete l, m pa menm ranje l menm, m pa menm mete concealer pou m ranje l. Epi fon de ten an guys, fòk ou mete yon pakèt kòmsi ou build it up pou l ka parèt kòmsi li pa kòmsi fonse, ok? So fòk ou mete yon pakèt pou ka byen blend l, ok? Si apre sa, li pa parèt bon, l ap vin yon pakèt lin ladan, bagay sa yo. So, fòk ou mete yon pakèt. So, yeah, sa se opinyon pa m. E si gen bagay nan videyo a ke ou te renmen, guys, pa bliye jan m di nou an, vizite lyen ki nan box description mwen an. And of course, guys, mwen gen yon kòd rabè pou nou. M pa t ap bliye nou. Mwen pa t ap bliye nou. Ok? So, mwen gen yon kòd rabè pou nou ki se FAV 04 167. M ap ekri l la pou nou nan ekran. Ok? FAV 04 167. So, depi w ale sou temu.com, epi ou mete bagay nan cart ou, epi ou pral tcheke, w ap mete FAV 04 167, link sa, kòd sa ki la. Epi w ap jwenn 30% off, guys. 30%. Epi Temu gentan deja ti lajan deja, yo pa chè. So, si w mete 30% sou li ankò, w ap jwenn yon pakèt lajan off, ok? So, make sure ke nou al tcheke lyen ki nan box description an. E mwen swete ke nou te enjoy ti videyo sa, guys. Epi, m ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye!